Imajine w yo di Kadilak jalou, li mete Bedjine an otaj, li pa vle kite Bedjine fè mizik avèk lòt moun. Ann lojik. Se pa posib. Mwen menm m son moun, m sòti Miragwàn. Sa vrèman pa posib. M sòti Miragwàn. Pa gen sans. Se kòmsi moun nan l ap dirije w, l ap di w men kijan pou fè biznis ou, men kisa ki bon pou ou. Mwen konn kisa ki bon pou mwen. Mwen pa yon timoun piti, mwen pa yon egare. Ou pa di moun nan konsa, e piga w pran tèl atis nan nan show. M pa ka kanpe pou m di w men w ap fè yon show, pa pran tèl atis. M pa ka kanpe pou m di w sa. Ou pa ka kanpe tou pou di m men kijan pou m jere biznis mwen, m konn kisa ki bon pou mwen. Ou pa wè fanatik yo toujou mache dèyè nou tout kote n ale? Talè, eskize m. Dèfwa, gon pakèt nan moun sa yo ki antre, m pa fè kòlè non. Ou konn wè kòmsi gen de bagay ki anndan w pa janm mete l deyò paske w pa nan tout, ou pa vle nan jan de bagay sa yo. Mwen, m kwè nan mizik mwen, m kwè nan travay mwen. Se sa m vle vann fanatik yo. M pa nan fè zen, yon moun nenpòt sa w kanpe w di de Bedjine, Bedjine vin reponn ou, oubyen ap pwofite tan pou l vin reponn ou pou fè bòz. M pa nan jan de bagay sa yo. M pa ka gen talan sa pou m ta rezime l avèk fè zen, avèk reponn moun. Ou konprann? Men gen anpil moun ki konn ekri m, ki konn rele m, ki konn vin anfas mwen menm ki di m ke limyè a se ou menm ke l ye. Woy! Wi, gen anpil yo konn e yo konn kiyès yo ye. M p ap fè pèsonalite, men yo konn kiyès yo ye. Konn ap di m ke limyè a se ou menm ke l ye. Kadilak se yon vye nèg andeyò l ye, sispann fè mizik avè l, w ap jwenn anpil ti milat, anpil moun voye w kisa, ou ka rive pli lwen avèk sa w fè, ou pa ka gen tout talan sa ou vin kofre kò w anba yon mawozo, anba yon nèg andeyò. Men yo bliye si nèg andeyò sa nan yon epòk, a yon epòk se li menm ki sèlman ki te chwazi kolabore ansanm avèk mwen. Bon. And then banm fon ti pale. Epi gen anpil tou ki konn ap ofri m lajan tou. Konn ap ofri m anpil lajan pou m pa fonksyone avèk Kadilak ankò paske yo wè plis sa m, yo di m sa yo wè nan mwen an m pa wè l, ke antouraj mwen pa wè l paske antouraj mwen pa bon. Antouraj mwen pa bon, yo p ap wè sa m gen an, m pa ka yon jèn fi, yon bèl. Sa m ap fè. But li vrèman pa posib, li pa make sense. Li lè pou nou aksepte ke 2 moun ka kolabore. E m ap di l jodi an, Bedjine Kadilak se prèv vivan ke 2 Ayisyen, 2 moun, yon fanm a yon gason ka kolabore. E m tèlman pwouve nou sa, nou tèlman pwouve nou sa, ke nou kòmanse enfliyanse yon pakèt jèn. Yo vin ap kolabore, e sa fè m plezi. Gon pakèt moun tou ki te nan kont, ki te an dezinyon, ki vin ap kolabore. Sa fè m plezi mizik lan. Eben, la sa la ye. Kadilak gen pawòl li nan mizik lan. Kadilak bay melodi nan mizik Bedjine fè avèk Richard Cavé an. Ok? Men lè ou menm antanke yon jèn fi, antanke yon, m pa konnen, antanke yon moun ke w di ou di ke w ye an, lè w monte entènèt ou di ke li pa vle m featuring avèk yon moun, oubyen li pa vle m featuring avèk atis nan HMI yo. Pa kont, li pa gen pwoblèm a sa. Epi w bliye mwen menm tou, kisa m ye? M se yon fanm. M gen lapawòl. Biznis mwen avèk Kadilak la, li fèt sou papye. M sinye, Kadilak sinye. So, ni Kadilak pa gen pwoblèm pou l featuring avèk kèlkeswa moun ke l ye an, ni Bedjine pa gen pwoblèm pou l featuring avèk moun ke l ye an. M panse w pa chanje yon ekip k ap genyen. Tout moun nèt, tout moun nèt ki gen yon bagay, talè, tout moun nèt ki gen yon bagay k ap mache pou yo, y ap kenbe l, yo eksplwate l le plis ke yo kapab. Ok? M te bezwen mete fanatik yo yon ti jan klè sou sa. Bedjine pa gen pwoblèm pou l featuring avèk kèlkeswa moun ke l ye an. E m abitye fè l deja, m fè l avèk Richard Cavé. E m gen lòt atis ke m featuring avè yo, mizik yo poko soti. Kadilak tou gen lòt atis, li featuring avèk yo, mizik yo poko soti. Bon, e sa lari a bay, lari a bay ke m jalou, and then souvan fwa depi w featuring avèk yon moun, m jalou, bat fanm, kadejakè.